Bon, mezanmi m tounen ankò. M vin pale de yon bagay byen espesifik. Byen ke peyi an ap chèche travay, anpil moun ta di Chili gen travay, poukisa moun ap kite l? Ebyen m pral montre w poukisa moun ap kite l. Yonn nan kondisyon yo mande pou travay yo, wè li la, li la ansanm avè m. Si w se etranje, fò w gen rezidans definitiv. Sa vle di si w se etranje, ou pa gen rezidans definitiv, travay sa w pa ka fè l. E l pa menm yon travay ki chè non, yon travay k ap peye 485 mil peso. Ou konprann sa m di w lan? Enben, men pwoblèm ki genyen nan Chili an. Anpil moun ta konprann ou la, w ap kite la, se volonte w pa genyen pou rete, oubyen foli vagabon w genyen, oubyen w la, kòman w fè di w p ap fè kòb si tout lòt moun di y ap fè kòb. Enben, kondisyon an se sa l ye. Gen anpil travay ak kondisyon sa yo ba w la la frè m. E kisa w gen pou w fè a? Se pa yon bagay ki konplike, ki difisil non. M pa konn si se gouvèneman oubyen m pa konn poukisa yo fè l konsa. Yo konplike lavi moun yo pou yo fè moun yo pa fè kòb. Enben, m pral montre w ki travay li ye. Ou pa bezwen okenn konpetans. Men ni, men ki travay li ye. Operario, operarias de aseo. Sa sa vle di? Aseo pral fè. Kisa yo rele aseo nan lang espanyòl la? Bale, netwaye, pase mòp, pase twal mouye, etire fatra. Men travay pou yon moun fè nan yon peyi ou bezwen rezidans pou fè. M pa bezwen di w si w gen yon edikasyon anplis. Si yo pral mande w se yon pòs ki bezwen gwo grad menm, se pi mal. Sa vle di, si pou fè aseo ranmase fatra nan yon peyi, y ap mande w rezidans. E menm nan jaden yo tou, se konsa l te ye wi. Paske dènye jou sa yo la, si w pa t gen rezidans, menm nan jaden yo pa ka travay non. E pa papye non, si w pa gen rezidans. Ki vin fè w imajine w moun nan l al vin nan peyi an, epi Leta sèlman bare l, li ka depoze pou rezidans lan, l fè 2, 3 zan, yo pa janm vle pa ba li l, pou l fè 2, 3 zan l pa ka travay, fò l peye kay, fò l manje, fò l bwè, fò l pran lari, fò l peye kouran, fò l peye dlo. Ou wè kote yo kwense w? Enben, kisa w gen pou fè? Yo, si yo vle touye w an tifi, si w santi w pa kapab, e kite pou kite peyi a wi. M espere sa sifi pou ede anpil moun ki ap pale moun mal, lè yo wè anpil moun ap pran raje a, ap mande poukisa yo pran raje a, poukisa yo pa rete pou travay ki gen Chili, enben men rezon an tande. M di nou sa kounye a jodi a.